E m swete pou nou tout Nashville mete tèt nou ansanm pou kominote sa a vin agrandi plis, pou nou youn renmen lòt, pou n fè diferans ant Ayiti e Nashville, pou n fè diferans ant Ayiti e Nashville. Montre ke, DJ a souple, un peu de sagesse monchè, pa fè sa, un peu de sagesse brother, nèg serye wi. E montre ke lè nou kite peyi a, nou ka fè bagay serye. Jan Miami kounye a gen majistra, gen konsilmenn, gen depite, m swete ke nou met tèt nou nan Nashville, nou. Hello guys, jodi a nou vin fon ti pale sou Tonton Dezirab ki te vin jwe Nashville. Li te lanse yon mesaj. Mesaj la se yon mesaj inite. Se yon mesaj dinite kote l ap pale, tankou nou kòmanse tande l deja, li di w, si nou mete tèt nou ansanm, nou kapab fè yon pakèt bagay. Mwen panse li te adrese l espesyalman avèk pèp Nashville la, oubyen Ayisyen k ap viv nan Nashville. Men m panse se yon mesaj pou chak grenn Ayisyen ta va tande. Se yon pawòl chak grenn Ayisyen ta sipoze tande. Paske si nou mete tèt nou ansanm, efektivman nou ka fè anpil bagay. Nou ka fè anpil, anpil bagay. Y ap pale dan le tan nou te konn fè anpil bagay. Si n ap pran site, nou te konn ede peyi pran endepandans, batay pou peyi, ede peyi goumen, kreye menm drapo pou peyi. Men kounye a, menm kote w parèt, lè w di w se yon Ayisyen, ou yon ti jan, bagay pase li reflete w, peyi w reflete w. Gen anpil moun ki tou pè pou yo di yo se Ayisyen. Yo tou pè pou yo di yo se Ayisyen. Pa rapò a sa k ap pase nan peyi w. Ou tou pè pou di w se Ayisyen. Mesaj sa a m ap fè, m pral pase la, se mesaj pou m kapab, pou m konsyantize chak grenn Ayisyen. Chak grenn Ayisyen k pral tande l la, kilè n ap mete tèt nou ansanm? Kilè n ap sispann fè lòt peyi pale Ayiti mal, lòt moun pale Ayiti mal? Fè tout jèn ap kouri kite peyi a. E jèn yo lè yo rive yon kote, kèlkeswa kote Ayisyen an rive a, yo ba l valè paske se de bon travayè. Yo bezwen nèg sa nan travay yo. Paske Ayisyen pa janm pè travay. E yo, lè yo rive lòt kote, yo pa gen vye tit. Yo pa pote vye tit nan do yo. Yo pa pè travay. Ayisyen pa pè travay. Si peyi nou te bay opòtinite pou chak grenn Ayisyen te ka jwenn travay, m si ke peyi sa t ap yon peyi rich. Li t ap yon peyi rich. Si nou te gen opòtinite pou chak grenn Ayisyen te ka jwenn yon travay pou yo travay. Tonton Dezirab di nou te konn fè anpil bagay. Wi nou te konn fè vrèman. Istwa pale de nou. Men, yon ti jan, li nwizib. Chak tan w bezwen pale de yon bon bagay de Ayiti, se nan istwa pou w ale. Se istwa k pou di w men kisa k te genyen. Pase pèp la ap kouri, pèp la pa kab, pèp la pa kab viv, li pa ka siviv. Se yon mesaj menm pou dirijan te ka tande. Lèzòm politik. Ke n ap fè yon inite. Jis pou Ayiti, pou nou sove Ayiti, pou nou retire Ayiti nan sa l ye a, pou nou retire pèp la. Paske nou menm tou lè nou rive lò, kèlkeswa kote nou rive a, nou reflete peyi nou. Prezidan di l, li ta pale avèk yon lòt dirijan yon lòt peyi, li yon ti jan wont. Si prezidan an kapab parèt pou l di l yon ti jan wont, e ou menm ki pèp la? E ou menm ki pami pèp la, ki nan mas pèp la? Prezidan premye sitwayen nasyon an, li di w, yon ti jan wont pou kondisyon peyi a. Kèlkeswa kote ke w rive a. Depi ou se Ayisyen. Depi y ap pale de Ayiti, ou pa ka pa konsène. M ap fè nou tande mesaj la. Epi n a kite yon mesaj. N a kite yon yon kòmantè, ban m avi pa nou. Paske m panse se yon mesaj nou ta sipoze tande. A la prochèn. Epi n ap kontinye. N ap kontinye chache epi n ap pote plis videyo o moman opòten. A la prochèn. E m swete pou nou tout Nashville mete tèt nou ansanm pou kominote sa a vin agrandi plis, pou nou youn renmen lòt, pou n fè diferans ant Ayiti e Nashville, pou n fè diferans ant Ayiti e Nashville, montre ke DJ a souple, un peu de sagesse monchè, pa fè sa, un peu de sagesse brother, nèg serye wi, e montre ke lè nou kite peyi a, Nou ka fè bagay serye. Jan Miami kounye a gen majistra, gen konsilmenn, gen depite, m swete ke nou met tèt nou nan Nashville, nou pwomote yon moun, on jou pou nou gon lidè tou nan Nashville. Yon moun ki ka prezante nou, yon moun ki ka defann nou, yon moun ki ka pale pou nou, pase lè w gon kominote k ap grandi, pa kite se yon lòt nasyon ki vin pran avantaj sou nou. Pa kite se yon panyòl k ap ban nou sèvis. Pa kite se yon afriken k ap ban nou sèvis, nou gen dwa nou menm, antre nou menm, nou mete tèt nou ansanm pou nou grandi kominote nou, epi yon lè kou m vin bò isi a, m gen dwa gen yon majistra ki vin resevwa m, yon majistra ayisyen. Li ka fèt. Se panse pou n panse pozitif, panse diferan de moun Ayiti yo. Moutre lemonn sa yo panse de nou an se pa sa l ye vre. S on ti gwoup moun ann Ayiti ki gen monopòl peyi a, men moutre lè n kite peyi a nou menm, ke nou ka fè bagay e yo konnen nou konn fè bagay, si nou ini nou, nou ka fè bagay e nou ka moutre yo kijan moun fè bagay, e n te konn fè bagay, nou ka moutre moun kijan pou n fè bagay. Medam yo, yon lòt fwa, chapo ba pou medam yo ki fè deplasman an, ki griyen dan nou anpil. Mesye yo, m pa konn sa pou m ta di nou. Papa m yo, m salye nou timoun kou granmoun, yon lòt fwa ankò, m gen enpresyon sa a se chay la. Men twokèt la dèyè. Mwen avèk Mazora nan ranyon Brisapat nou gon feyton ki rele Mon Konpè. Nap mande tout moun ki la ale sou YouTube kounya make Tonton Dezirab komedyen nimewo 1 abòne avèk paj la pou nou ka wè Mon Konpè. E dayè m pa fèl isi m al fèl an Ayiti pou met valè kilti nou an valè. Kote Dezirab pral bay bèt dlo, kote m nan lanmè, kote Mazora ap peche pwason, kote nan ranyon, nan gadjè, kote Brisapat ap bat kò. Se sa yo pou n met an valè, paske se kilti nou ye, nou pa kab rete lwen l. E se sa k fè m konte desann Ayiti pou m te ka choute Mon Konpè. Ale sou YouTube, make Tonton Dezirab, komedyen nimewo 1, w ap wè foto nan ranyon, w ap wè foto Brisapat, w ap klike, w ap abòne. Chak vandredi nou lage yon epizòd nèf. Mon Konpè. E trè byento n ap gen chans pou nou wè Leya, Leya an chè e an os pou tout mesye k renmen Leya. Yon lòt fwa ankò Nashville, thank you, thank you, thank you. Ke Bondye kontinye beni chak grenn Ayisyen ki te fè deplasman an, espesyalman DJ a ki te ban nou yon bon son. DJ a ki te ban nou yon bon son. Yon lòt fwa ankò brother man, mèsi, mèsi. I love you, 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 I love you. E n ap mande pou gwoup Tripod, le gwoup Tripod ki la pou monte stage la silvouplè. Ti mesye yo poko ale, monte la pou nou silvouplè. Epi depi k ap kòmanse ap pran foto, se le gwoup.